Bonswa, non pa mwen se Angeline, nou sou kanal Kraze Tabou. Mezanmi mwen toujou kontan a chak fwa mwen pote yon ti video pou nou. Jodi a mwen pote yon video ki vrèman enpòtan. Sitou pou medam ki ap pran konprime planin yo. Nou konnen konprime planin yo, yo la pou ede nou kontwole, ede nou gen kontwòl fè pitit nou. Gen plizyè metòd, gen piki, gen konprime a, gen kapòt. Men, videyo sa espesyalman se pou medam k ap pran konprime planin yo. Nenpòt se konprime. Gen konprime ki gen 2 òmon yo, genyen ki gen yon sèl la. Nenpòt konprime w ap pran. Mezanmi, daprè yon etid, yo dekouvri gen kèk antibyotik ki retire efè konprime planin yo. Ou kapab ap brè konprime ou chak jou, ou respekte lè, epi ou wè ou tonbe ansent. Ou kapab pou yon rezon kèlkonk ou t ap fè yon trètman ak antibyotik, epi san konnen, ou wè ou ansent, tèt chaje ou pa ka bay eksplikasyon pou kòman ou ansent. Ou ka poze m kesyon, kòman sa fè fèt? Nou konnen antibyotik yo, yo la pou tiye de bakteri, yo la se pou lè w gen yon enfeksyon pou trete. Men lè ou brè yon antibyotik, antibyotik la la pou tiye bakteri, li pa chwazi ni bon ni move bakteri ki nan kò a, li tiye tout. Li tiye ni move ni bon. Sa ki rive, lè ou brè konprime planin nan, premye absòpsyon an fèt nan fwa ou. Fwa ou pran sa ki bon, sa l jije k pa bon pou li, li lage yo nan rès dechè a, nan trip ou, pase nan vesikil bilè, li lage rès la nan trip ou. Ebyen, bon bakteri ki nan trip ou a, reyaktive rès planin nan ke fwa a te jete kòm dechè a, li reyaktive l, li pran sa ki bon ladan l, ki vin fè ou pwoteje pou tout yon jounen. Men lè w ap bwè antibyotik, kòm antibyotik la se ni bon ni move, lè sa li vin mete yon pwoblèm nan flo entestinal ou ki genyen de bòn bakteri. Wi gen de bòn bakteri, w a mande m si bakteri konn bon, wi, gen de bòn bakteri ki la nan entesten ou, ki p ap nwi. Ebyen, kòm antibyotik la tiye yo, sa vin mete yon deregleman nan flo entestinal ou. Jan pou metabolism nan te fèt nan entesten an, li pa fèt konplètman. Ebyen sa fè li retire efè a, se swa li fè metabolism nan pa fèt menm, oswa se swa metabolism nan fèt a mwatye. E li pa ka fèt a mwatye, li dwe fèt totalman. Ebyen se sa ki mete yon fi ki ap pran ti konprime planin yo e ki ap brè antibyotik ki mete yo an risk, moun nan kapab genyen yon bebe sipriz. Ebyen mezanmi, nou konnen lakay nou, anpil fi gen koutim sa, yo fin gen règ, yo antre nan famasi yo, yo achte amoxicilline, anpisilin sa l ye a, yo brè, m tande y ap fè prevansyon. Oubyen nenpòt ti gratèl gentan kouri nan famasi, pran medikaman, pran antibyotik pou kò yo. Mezanmi antibyotik nou pa jwe ak antibyotik konsa, moun pa pran antibyotik konsa. Ou tande antibyotik la tiye ni bon ni move. Imajine si w pa t gen enfeksyon, ou pa gen anyen w ap pran antibyotik, w ap detwi bon bakteri ki nan entesten w. E konsa tou ou pa ka pran nenpòt bagay ti pou w ap pran antibyotik. Paske kò a ka tèlman fin abitye, w pran koutim, chak tan w fin gen règ ou brè antibyotik. Nenpòt ti bagay ou brè antibyotik. Ebyen w konnen, lè w vrèman gen enfeksyon an, w ap brè antibyotik la, li p ap fè anyen pou ou paske kò a gentan fin abitye ansanm avè l. Fèt atansyon ak antibyotik. Bon mezanmi medam k ap brè konprime planin yo, yo konseye nou, si yon rezon kèlkonk ou ta bezwen fè yon trètman, doktè ou ba ou fè yon trètman ak antibyotik, yo konseye w pandan peryòd trètman an, itilize kapòt. E aprè trètman an, ou dwe kontinye itilize kapòt la pandan 7 jou. Se konsa, si ou pa vle pran yon bebe sipriz, se swiv konsèy yo. Mezanmi, se tout ti enfòmasyon sa nou te pote pou ou. Pataje videyo a, konsa w ap ede anpil moun. Pataje l ak fanmi zanmi e vin kòmante. de kisa ou panse de antibyotik ki retire efè planin konprime yo. E ou menm ki poko enskri nou envite w enskri sou kanal la, nou di ou babay a la pwochèn se te Kraze Tabou.